Isit la yo rele l la Source de la Cour, ki twouve li egzakteman nan nevyèm seksyon kominal de Benè. Mwen se Joseph Jean Joël, ki ap viv nan kominote Lasous, Lakou, nevyèm seksyon Barizye. Yon lokalite nan tan pase yo ki te pèmèt ke komin Benè pwodui anpil manje. E Lasous, e anpil moun konnen l, se yon abitasyon anfèt ki pwodui anpil manje, men e nòmalman se lòske yo, dan le tan se lòske yo gen lapli, yo te konn gen lapli, anpil lapli, donk se yon tè ki cho anpil, donk ki pwodui anpil manje. Men jan nou di l fòk yo gen lapli. Men erezman jodi a, menm lòske donk pa gen lapli, avèk donk baraj sa a, donk ki fèt nan abitasyon an, anpil moun yo gen posiblite pou ke yo fè awozaj, sa vin fè ke se yon zòn ki toujou ap pwodui manje. Pou Lasous, se yon zòn ke pa janm pa gen dlo. E kote t gen dlo, gen lavi. Kote t gen dlo, gen lamanjay. Kote t gen dlo, anpil kalite danre ka fèt. De pwodui tou, imajine nou byen, bannann te gentan fin detwi nan zòn sa a. M ka di la mwen menm si m vle manje bannann, m ap manje bannann aktyèlman la. La Source de la Cour, nevyèm seksyon Badègri, pa t reprezante sèlman nan sektè bannann nan. Dapre abitan yo, Lasous te konn pwodui anpil diri nan tan pase yo. Kounye a, gras ak kanal sa abitan yo kwè sa pral refèt menm jan. Wi, gen posiblite pou ke yo ta kapab retounen avèk kilti diri nan kominote a, paske dan le tan yo te konn fè l. Men sa mande pou ke kanmenm genyen ankadreman teknik e ot, donk ki fèt pou peyizan. E mwen panse, donk BAC la ki se biwo agrikòl kominal, donk anndan komin nan, se ta posibilite, se ta dizon responsabilite yo, donk sou direksyon DDA, ki se direksyon depatmantal agrikilti, donk jisteman pou ke yo ta kapab fè travay sa a, ki se travay dankadreman teknik e ot, donk pou peyizan, konsa yo t ap gen posibilite, donk pou retounen avèk kilti sa. Nan rechèch nou fè, nan antre sòti, demann ki fèt depi 86, nou te genyen yon demann ki te fèt bò kote Protox avèk Cora. Alò, Protox te ede nou kòmanse fè kanal, kanalize pou nou. Men se Cora ki te fè dekachman an, ki te kòmanse mete dlo pou nou nan kominote a. Nan epòk Cora te fè l la, te gen anpil dlo, dlo a te gen anpil kapasite. E nou te konn pwodui diri, mazonbèl, yanm, eksetera, bannann, eksetera. Alò, nou te gen yon siklòn ki te vin devalorize e valorize kanal la, e kaptaj la, li te kraze li. E nou te rete alatant tout demach nou fè di kote Leta oubyen kèk òganizasyon, nou pa t ka jwenn okenn repons. Alò, men nou te jwenn avèk kòdonatè kazèk nevyèm seksyon an, ki se Salomon Laplante, ki te ede nou nan demach yo, epi nou te jwenn avèk Kwa Wouj Ayisyèn, epi Kwa Wouj te ede nou fè rechèch bò kote koperasyon espanyòl ki te ede nou finanse pwojè sa a. Se AICID ki finanse, lè de Kwa Wouj Espanyòl, ekzekisyon an, epi Kwa Wouj Ayisyèn. Nou gen, se de abranchman. Alò, sèl rivyè a gen de kanal. Alò, yon kanal sou agoch, sou adwat, yo rele l sou kot de fè. Gen yon lòt abranchman, nou konsidere l konsa. Nou menm la, nou konsidere l konsa sou Benè. Alò, kanal sou Kòt de Fè a, se li menm ki reyalize la pa koperasyon espanyòl. Jiska mentnan, nou ka di yo gen plan pou repwodui, pou kontinye avèk kanal sou Benè a. Paske nou gen yon ponp yo remèt nou pou nou kapab, men ponp la poko enstale. E gen 2 mwa la depi l la isi la, li poko enstale, yo poko janm vin enstale l pou nou. E moun yo bezwen li, moun yo ap plante bannann, yo ta renmen e ponp lan kòmanse fonksyonèl, men jiska mentnan li poko fonksyonèl. Alò, nou menm n ap mande a reskonsab yo ki kòmanse a pou yo ta fini tout bagay yo pou nou. Kanal yo pa sire, e yo bezwen fini, e sistèm nan, e sistèm motè a tou, nou ta bezwen yo voye yon teknisyen vin enstale l pou nou, pou nou kontinye avèk li, malgre sa yo ban nou yo poko sifi pou kontinye awozay la, men nou ap tann avèk reskonsab yo pou yo di sa y ap kontinye fè pou nou avèk sistèm nan ki kòmanse, ki poko fini an. Daprè deklarasyon kazèk nevyèm seksyon an ak anpil lòt sitwayen anndan lokalite a, baraj sa a gen kapasite pou li ta alimante yon bon pati nan nevyèm seksyon kominal Benè Badè Grigri kouran 24 sou 24. Gras a kantite dlo ki ap antre sòti nan kanal sa a, li kapab pèmèt ke yon bon pati nan kominote a benefisye kouran chak jou. Wi, baraj sa a ke n ap gade la a, gen posiblite pou ke li ta kab bay kouran nan nevyèm seksyon Badè Grigri Benè. Mwayennan ke, donk, nou ta jwenn de sipò, donk, nou ta jwenn de yon ansanm denstitisyon ki ta petèt anime de volonte, donk, pou ke, donk, yo avanse sou nou nan sans sa epi ede nou. Nou ta byen kontan pou Lasous ta yon mè. Jan n sot ap di l lan, ta gen yon baraj ki ta ofri zòn nevyèm seksyon, kèlke zòn nan nevyèm seksyon gen kouran nòmalman. M ta byen kontan sa. Kòmsi e Bondye nou kòmanse wè k desann pou nou menm nan kominote a pa rapò sa n ap viv la yè jodi an nou pa t viv li yè e epi tou nou pa konn nou te konn ap tann e lè gen lapui pou nou kapab plante mayi tann lapui pou nou plante yon pye bannann men kounye a nenpòt lè nou ka plante pa rapò sistèm irigasyon an ki vin vrèman yo ede nou èd sa yo ban nou an. N ap priye Bondye pou nou kapab, pou moun sa yo te kontribiye ansanm, pou yo te kapab voye, fè koneksyon, pou yo te kapab voye l pou nou, pou nou te kapab vrèman reyalize konsa. Nou ap priye Bondye pou yo, pou yo kapab kontinye jwenn pou yo bay lòt kote, nan lòt kominote. Paske nou ta renmen chak kominote gen yon pwojè e ki kapab reyalizab konsa, tankou pwojè sa a, pou yo kapab jwenn, pou nou kapab jwenn manje nan kominote nou pou nou manje. Baraj la, jodi an li fèt. Nou rezoud sèten pwoblèm. Sepandan, wi pwojè a li poko fini. E answit, gen de lòt posibilite ke nou kan, anfèt, ke nou kapab jwenn apati de baraj sa a. E tankou ankadreman teknik e ot bò kote peyizan yo, alò pou peyizan yo. Donk jodi a ki genyen, jan nou di li, anpil pwoblèm ki rezoud. Men kapab genyen yon plis nan le sans ke kapab gen lòt bagay ki pou, ki kapab fèt pou yo. E answit, nan sa ki lye avèk elektrisite anndan seksyon kominal la, donk mwen panse ke se deja yon debi, donk se yon posibilite, donk ki pou ta pèmèt, donk nenpòt enstitisyon, donk ki ta, donk gen volonte, donk pou ede nou nan sans sa a, donk m panse ke se siyal, donk ki deja lanse pou ke yo ta kapab, donk kòmanse anbwate le pa. ONU Plus, Média fierté lakay. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de ONU Plus Média.